Oh, poukisa nou pran ti pitit sa a? Oh, uncle mentni, an ti bay uncle zen an. Kite pale, uncle. Wi. Kòman w ye la, boubou? Nous luttons, mon enfant. M sonje yon lè ou te konn ap pale, lè w ap di konsa ke pou jèn gason sispann pran masisi yo kòm yon pon pou yo pase pou yo fè sa y ap fè. Men masisi yo konn dèyè w, yo sòti pou yo joure, yo sòti pou yo bat ou. E jounen jodi a gen anpil masisi ki kòmanse wè de sa w te konn ap di yo, yo kòmanse wè l. Yo p ap gen kran pou yo kanpe nan figi w pou yo di w te gen rezon. Paske yo tout ego, yo pa vle, yo toujou vle se yo menm ki pou bagay. Men gen anpil ki nan pwouve ke yo gen rezon. Ti sa m wè k rete do touni k ap pede bay fòm, m pa konnen si se pasif oubyen aktif li ye, m pa konn sa l ye. Li vin avèk on sèl bagay sant bouboun li moute nan tèt. Li pase nan on premye lay on masisi, li di l gen 23 zan. Li pase nan on dezyèm masisi, li gen 22 zan. Men l pase sou Janèt, li gen 20 tan. Sa vle di, mwen m ap fè Janèt konnen ke gen anpil sou rezo a la pou popilarite sa, yo ka fouye w nan on bòz san ke ou menm ou pa rann kont ke nan bòz ou ye. Sa vle di m ap bat pou m klase l la, men ti nèg la prèske bat mwen la wi. Non men dènyèman gen Lovencia Waldo ki te ekri mwen, li di m konsa, li di li menm ankò, li di konsa, mwen menm m pa bezwen melanje m avèk ti ekri sa yo, paske se yon bann nature, se yon bagay moun sa yo pa type mwen. Li di konsa ke l ap met kaka chat mwen deyò, m pa konn sa si te vre sa te pa, men m pa ba l enpòtans ke sa. Kòman l ap met kaka chat ou deyò, m pa konprann. I don't know. Kounya m wè l te sot talè a l ap vin pale, oh wi genlè se avè m, e avè m mwen te vle l koze. M di l sa depi lè m konnen m sou rezo a mwen m pa janm pran ti pikèt bwa pou m ap jwe nan twalèt, e granmoun mwen ye. Wi men a la sèl diferans se ke li pa li se yon gay tout bon. Li se yon gay tout bon. Exactly. Li se yon gay tout bon epi tou li voye a plizyè masisi nan telefòn deja. Ti koulout ki pran lari wi. Ankò, lefèt ke gen anpil jèn gason ki toujou ap pede fè sa, sitou ap ekri w an prive, vin mande w bòz, vin sesi sela, epi y ap pede fè sa, yo antre w nan de seri jèn. Non men li menm li gay tout bon. San ke w pa rann kont, mwen touye m rache m, mwen menm m panse se yon etero ke kòmsi ki bezwen. Non li gay tout bon. Li gay tout bon. Li gon ti zozo, li gon ti zozo pou. Masisi yo nèt epi, ah, bon, kwè m Janèt e manman lavi epi e bannann. Li gon ti zozo pou. Li gon ti zozo pou laj li. Ah men Janèt pa gen gwo kò. Janèt ap. Non, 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 non. Ou genlè pa tande moun Magali byen. Ou genlè sou da sa m te di w la. Men moun yo ap mande kòman l fè gen tout kran sa. Li mete. Se di, men se sa. Kòman l fè gen kran sa? On jèn k ap viv oryantasyon seksyèl. Ebyen anko men l di manman l ban m al fè w tande vwa. Men manman l voye odyo ba li la anko ke li di mete kle a devan pòt la pou li paske pou l al jwenn Janèt wi. Non, li pral jwenn, li pral jwenn Magali. Ebyen, ou la? Epi e nonm yo mete, ban m al fè w tande voice sa, paske mwen menm m pa ka. Paske Magali moderatris lakay. Magali moderatris lakay li, e Magali k ap koupe rache, met moun anlè, met moun anba. E sa m di an fi a wi. Pa ti biwo non. An, sa vle di la, e Magali k marenn ekip la. Wi Magali mete tout masisi yo anba. Dlo a rele Magali li ye se li kap bay dlo glase. Mwen te nan live la m pa konn sak pase Magali Magali te do te pè Ibo ido pè manyen dias la te gen nenpòt 5 6 7 moun nan live la avèk mwen Magali met tout atè mwen sèlman l kite anlè a kounye a moun yo di apa w pè ou pa manyen yon koken ji li pa di kwit kounye a m di oh m di Kounye a m di timoun yo legende wi tout m di timoun yo vin nan live mwen pito vin nan live mwen fè katèl la kou m ale l monte ti nèg sa menm desann kamera l bagay an twòp drama pitit I don't have time on bann malere yo pa gen kòb yo pa gen kòb. Tande tande. Drake. Ou la pa jwe wi. Atis. M te nan lesbyen. L ap di w sèl bagay m te konn pran kòb eso pou m te ka vwala di ban nou pou m ba nou manje. M te di si m travay 8 kòb lajounen, m travay 2 djòb. M travay maten, m travay aswè pou m voye lajan ban nou pou n manje, epi pou m voye kòb pou nou pou n al lekòl. Ou vin sou wè kisa m ap fè, m pa nan vòlè, m pa nan madivin, m pa nan anyen pou m peye bil mwen. Ki fè sosyete a fè m plezi, paske yo wè ki jan de moun mwen ye. Ki jan de moun mwen ye, m goumen, m retire timoun yo Ayiti, m mete yo yon lòt kote. M ap goumen ankò la pou m mete papye anndan pou yo. Ou menm se yon san azil ou ye, se yon san azil. Ou se yon san azil, ou se yon san pidè. Je lui avais dit ça dernièrement. Tout kote l konekte, tout moun ap wè w. Yo konnen w kòm pitit mwen. Yo konnen w kòm pitit Jeko. Yo konnen w. Rezo sosyo, lemond antye ap gade w. Tout moun ap gade w. Lemond antye ap gade w. Ap fè salte sou TikTok. Chak jou w vin nan TikTok fè salte. Enben Tati Janèt te foure mouda w, al jwenn Tati Janèt ou a tande. Al jwenn li. Kòm ou di pa gen moun ki ka pale w, kòm ou di pa gen moun ki ka di w yon granmoun gen tou, enben vi, lè moun granmoun gen tou e lè w fout li deyò lakay moun. Èske m pa ta, èske m pa ta pale avè w de sa dènyèman la? M pa t di w sa? M te di l sa. Ou wè? Mon Dieu! Kote moun anba live la yo? Mwen di egzakteman sa w wè manman an di l la, mwen di l sa. Mwen di l, li di m konsa, mwen di l, li te, mwen di l konsa, mwen monte nan live li an. Si gen moun ki te la a, si li menm tou l ka di konsa, mwen di l menm konvèsasyon. Pandan l pale, pandan l ap pale, manman an di l etenn limyè ou limen twòp limyè. M te di l konsa, m di l konsa, atansyon en, paske sa w ap fè a, li gen konsekans. M di li gen konsekans paske manman w se yon timoun ou ye, ou sipoze gen kèk bagay, gen kèk konpòteman ou bezwen genyen, ou gen ou gen ou gen yon jan pou kanpe, ou gen yon jan pou viv, chèche travay, chèche stabilite ekonomik ou anvan ke ou tonbe nan de seri de aktivite, de seri de bagay. Moun yo ap di, ou toujou ta bay konsèy, ou toujou ta sesi, sa, sela. M di non, se yon ti jèn li ye, donk l ap pawaze kò l sou entènèt la la, m pa konn si moun lakay li okouran de sa l ap regle yo, men la mande l pou wè. M ap di l konsa, fèt atansyon paske manman w gen pou fatige ansanm avèk ou. Paske konpòteman sa w gen sou rezo a la, w ap paraze kò w, w ap vann kò w e tankou yon pwostitiye. E m di l konsa, pa gen gay ki pral pran w jan w kanpe a la. Paske ou vin tounen yon machandiz, w ap vann, ou aladriv, yon bagay w ap distribiye. M di pitit, il faut te calmer un peu. E masisi yo wè la, y ap vin blaze l la, yo blaze l, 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 aprè sa yo p ap dèyè l ankò. M di konsa, il faut préserver quelque chose. M di, si l te, si l te pi smart, li monte sou rezo a la, l ap danse, l ap bagay san l pa, li pa bay alada kiyès li ye, li t ap vann plis. Ou konprann? Men popila, lè fin ankò, li pa wè kiyès pou l al pran ankò, ti kiliki konfiti boule malerèz. Sa vle di, bon, li tonbe nan. Bon, m di w, ankò, se pa kòmsi ankò, se pa kòmsi ankò, kòmsi, se pa kòmsi rete toutouni bagay an bon sou men pou l vann plis, non. Mwen, li te gen dwa mye tou, dayè ou di se yon aktif ou ye, ou gen dwa, ok, ou te renmen Janèt, ou jere tout sa w ap jere avèk Janèt an Ah, pitit, konnen, mwen, pou mwen, m pa t ap kite Janèt antre nan mizèrikòd sa. Non, on egzanp mwen pran wi, ou te gen dwa renmen yon moun, epi w jere sa w ap jere a an prive, li pa Non, fòseman. Janèt gen konesans wi, ou pou Janèt ta pran nan aksyon de gras sa a, nan nan. M di an ti non, m di. Li sot gentan joure m la wi, li gentan di m konsa wi èske se. Non, e pa Janèt ki te kòmanse chante dènyè priyè a, cheri. Li pa ka, li pa ka lè mò a pral pral leve nan legliz la pou e Janèt ki pou leve kadav la? Nan nan.